Bonswa, bonswa, m ap prezante nou yon aplikasyon ki rele Snaptube. Snaptube, si w potko telechaje aplikasyon an, m konseye w al telechaje l. Snaptube la, li pèmèt ou telechaje videyo sou prèske sou tout rezo sosyo yo. M pral montre w egzanp kòman ou ka telechaje yon videyo ke ou renmen sou Facebook. Sou li, ok. M ap pran videyo, ok, m prale sou videyo Messi sa. Ok. Ok, ou peze 3 ti pwen sa yo. Ou peze 3 ti pwen ou wè k anlè a. Ok. Tann yon moman. Entènèt mwen ti jan lan. Ok. Ok. Ou pral nan copier les liens. Copier les liens, depi ou fin fè copier les liens, w ap wè yon ti flèch jòn ki moute pa anba a la, men ni. Ta, ou klike sou li. Ou vin klike sou li, w ap fè yon ti tann. Ou konnen akoz de entènèt mwen lan. Lan, ok, mwen refere l, copier les liens. Ok. Entènèt lan lan, e sa k fè. E l ap pran yon ti tan. Ok. Ok. Konsa. Ok, videyo sa m te vle. Videyo ou vle a, w ap peze ti flèch ou wè pa anba videyo a. Ya la, l ap mache. Entènèt mwen yon ti jan lan. Ok. Ok. Kounye a la, li ba w videyo a an 2 vèsyon. Sa vle di l ba w l an 2 tandans. Si w vle, ou ka telechaje mizik lan. Si tankou se yon videyo mizik w ap telechaje, ou pa t vle telechaje videyo a, w t ap annik klike anlè a la. Kounye a la, yo ba w plizyè fòma. Sou plizyè fòma, yo ba w 480, yo ba w 240, yo ba w 144. Vèsyon sa yo twò fèb. Pi gwo vèsyon ou ka pran, w ap pran 480 an. 480 oubyen ou bezwen videyo a pi lwil la. Sa vle di, plis megabayt, ou ka pran 720 an. Men mwen, m ap chwazi 480 an. Ok. Ok, la, videyo m ap mache, videyo m ap telechaje. Ok, m pral montre nou. Men ni, gade la, men ni, men ni videyo ap telechaje la, nou wè, l ap mache anlè a la. Ok, m ap konseye nou itilize aplikasyon sa, telechaje l pou ka sèvi avè l, paske ou p ap regrèt, ou p ap regrèt dèske ou te sèvi avèk aplikasyon sa, yon trè bòn aplikasyon li ye. Ok, tchaw.